Revolisyon. Bon, lè yon moun ou site non Guy Philippe ban mwen, fòk m di w sensèman, e sikatris 2004 yo ki nan lespri m yo, ki nan lespri m nan, ou blese l, ou reblese sikatris sa yo ankò. Paske lè w pale m de Guy Philippe, atravè revolisyon li di l ap mennen an, m fè referans avèk Babekyou. Lè Babekyou te kòmanse pou l te mete gwoup gang G9 la kanpe, se konsa li te kòmanse avèk kesyon revolisyon. Li sòti nan manifestasyon de Fontamara jiska Site Solèy. Mezanmi, koute koze! Pozisyon Viv Ayiti rete klè e nèt. Yo pa nan Ariel Henry, an menm tan tou, yo pa nan Guy Philippe. Dayè, se Guy Philippe ki bay nèg yo plis pwoblèm, yo fè konnen a chak fwa yo wè Guy Philippe oubyen yo tande pale de Guy Philippe, se sikatris 2004 la ki monte nan tèt yo. Ou sot tande la tou, kote ke li fè konnen ke yo menm nan pozisyon sa a, m ap pale de Rony Timothée avèk Biwon, ki se responsab pati politik Viv Ayiti a, yo fè konnen se konsa Babekyou te kòmanse l. Sètadi, ou pral konprann bagay la byen ke trè byento Guy Philippe ka yon gwo gang anndan peyi a, menm jan avèk Babekyou. Gen koze wi! Antoulèka, m pral envite w tande tout detay sa yo, ou pral sezi tande kijan nèg yo depatcha Guy Philippe. Gen koze nan peyi a. Gras avèk Babekyou, lè Babekyou te kòmanse pou l te mete gwoup gang G9 la kanpe, se konsa li te kòmanse avèk kesyon revolisyon. Li sòti nan manifestasyon de Fontamara jiska Site Solèy. Gwo zam fann fwa alamen. Jodi a men Babekyou men sa ba nou. Jodi a lè yon nèg tankou Guy Philippe, li di m l ap pale de revolisyon. Mwen menm sa pèmèt m retounen nan listwa pou m gade an 2004, avan 2004, pou m gade yon nèg tankou jij Bèladè la, Christophe Lozama, kijan yo te asasine l, li menm avè anpil lòt moun nan fanmi l. Nou gade ansyen direktè depatmantal Nò Edner Jeanty, komisè divizyonè, jan yo te asasine l o Kap Ayisyen. Plizyè komisarya ki te brile, komisarya Okap Ayisyen, komisarya Gonayiv. E se nan menm kad lòbèy nèg ap di ap fè revolisyon, epi se afè moun nan moun yo ap regle. E se an Ayiti sèlman wi, pou ta tande yo arete yon moun pou dil dwòg, pou vann, pou machann dwòg. Li rekonèt li se machann dwòg. Li kolabore avèk Lèzetazini. Kolabore vle di kisa? Li di li pa vann dwòg la, li pa blanchi lajan pou kont li, li bay lòt moun ki ansanm avèk li. Epi jodi an, pou se moun sa k ap pale m de revolisyon. Donk, se yon moun ki vle vann tèt li, vle lave tèt li anndan sosyete a, se yon pretèks, se yon fo pretèks de revolisyon. Revolisyon sa yo, nou pa pran yo oserye e nou panse li fè plis, l ap fè plis byen avèk pouvwa Ariel la ke popilasyon. Nou salye laprès pale, ekri, televize e medya an liy yo ki reponn prezan nan konferans pou laprès sa. Pati Sosyo Politik Viv Ayiti ap bay konferans de près sa maten an pou l fikse pozisyon nou pa rapò avèk yon seri de bagay k ap pase nan peyi a. An menm tan tou pou n raple avèk pèp ayisyen an. Ariel gen 2 zan la depi l nan tèt peyi a, kote vin gen plis grangou, plis mizè, plis chomaj, plis lavi chè, plis ensekirite, e pa gen anyen ki fèt pou soulaje popilasyon. E nou konstate ankò, prèske tout wout nasyonal nou yo okipe pa bandi, pa gen okenn efò ki fèt pou debloke wout sa yo. Jodi a, nou vin mande nèg sa yo, Kisa y ap fè pou yo retire kò yo nan tèt peyi a pa rapò avèk pwoblèm ke yo genyen? Lè n konstate grangou popilasyon an, pèsonn moun pa panse avè l. Otomatikman moun tande 7 fevriye pral rive la a, kote ke misyon Ariel sanse fini, gentan gon chita pale, gentan gon mache prese, gentan gon dyalòg anba tab, gentan gon chita pale an kachèt k ap fèt pou separe pòs, pou separe djòb, alòske enterè peyi a pa janm sou tab la. Jodi a nou vin di avèk ansanm de moun sa yo, fò n rekonèt depi lè Ariel nan tèt peyi a pa gen anyen ki fèt an tèm de chanjman. Grangou a pa sispann vale teren, jenès la ap kouri kite peyi a, nou pèdi tout pwofesyonèl nou yo, nou prèske pèdi tout entèlektyèl nou yo, e pa gen anyen ki fèt pou gon alimyè nan peyi a. Si gon pwen Viv Ayiti t ap bay Ariel ak tout gouvènman l lan, nou t ap di zewo. Nou t ap di zewo paske pa gen anyen ki fèt. Men tou, pandan 7 fevriye pral rive la a, enben gon pakèt raketè politik, gon pakèt mèsenè ki gentan kouri chita, y ap negosye djòb, y ap negosye pòs, y ap negosye kòb sou enterè popilasyon an ki vin pi mal. Alòske pa gon moun ki parèt sou tab la ki di kisa n ap fè pou peyi a, kisa n ap fè pou pèp la, kisa n ap fè pou moun ki pi mal yo. An menm tan tou pandan n ap di Ariel pa vo anyen avèk tout gouvènman l lan, e si gon bagay nou t ap di yo se demisyone le pli vit ke posib. An menm tan tou Viv Ayiti pa pral fè okenn alyans contre nature avèk okenn moun ki te patisipe nan kraze 200 zan dendepandans peyi a. Viv Ayiti nou klè nan sa. E nou klè tou, nou pa pral sipòte okenn nèg ki pran prizon ni pou dwòg, ni pou kòripsyon, ni pou blanchiman dajan, nou p ap mache dèyè yo. E n ap mande popilasyon an pa koute emosyon nou pou n ap kouri dèyè moun sa yo. Donk jodi a, si gon bagay nou t ap di, an 2004, mesye sa yo te patisipe nan kraze yon seri de komisarya. Men jodi a, nou tande y ap di lapolis ka konbat gang. Y ap di lame Dayiti ka konbat gang. Alòske nèg sa yo te met inifòm lame Dayiti sou yo pou yo te antre anndan yon seri de komisarya, kraze komisarya, touye polisye, koupe tèt polisye, elatriye. Jodi a, moun sa yo, yo te sal imaj ni lame, ni lapolis. Se pa yo pou ap pale de revolisyon. Nou menm nou pou revolisyon. Men se pa modèl moun sa yo. Nou pou Ariel ale, men se pa pou n fè alyans ak modèl moun sa yo. Nou pou peyi a chanje. Fò n konnen moun sa yo pa gen anyen yo ka pote. Dayè, lè w nèg sòti nan prizon, ou negosye, ou bay moun, ou site non, donk sa vle di ou rekonèt ou te koupab. Nou vin di pèp ayisyen resezi l nan bagay sa a, paske nèg sa yo, nou konnen devan zam yo, yo pa jwe. An menm tan tou si n ap pale de zam, fò n tou pale de bsap. Nou wè sè dènye tan k ap fè aktyalite, pil nèg a inifòm, gwo zam nan men yo, yo di se leta k ap peye yo alòske nou konnen fòmasyon bsap, yo di se pou dè zè pwoteje. Men jodi an, nou konstate kote k gen pye bwa k ap koupe yo, nou pa wè nèg bsap la. Kote k gen rivyè k ap seche yo, nou pa wè bsap la. Kote ebyen ki gen yon seri de bèt ki an vwa de disparisyon, nou pa wè ajan bsap la. Men pa kont, dèyè yon seri de mèsenè, dèyè yon seri de dilè dwòg, nou yon bann ajan bsap ak gwo zam nan men yo. Kesyon pou n poze Leta a, ebyen, kiyès moun k ap sipòte nèg sa yo nan ba yo gwo zam, nan ba yo inifòm? Paske fò n konnen, gen dwa, ebyen, se yon lòt fòm de minis ki vin monte sou tèt nou la, san nou pa rann nou kont. Men tou fò n mande lapolis ki responsablite l genyen? Èske l fè kò avè nèg sa yo pou ap kite nèg sa yo ap sikile libe libè avèk pil gwo zam nan men yo, ebyen nan figi moun? Nenpòt lè w ka wè Izo mete mask nan figi l, inifòm bsap li sou li. Ou ka jwenn Tilapli a inifòm bsap li sou li, kasi nan tèt li, kagoul li nan figi l. Ou ka jwenn nenpòt lòt gwo gang pase nan figi moun avèk inifòm bsap sa. Donk nou menm, Viv Ayiti nou vin mande, ebyen kesyon bsap sa, fò ni Leta, ni lapolis di yon mo nan bagay sa. An menm tan tou si n ap pale de lapolis, pèmèt nou felisite jefò ebyen vayan polisye nou yo ap fè nan yon seri de zòn. Nou ka pran egzanp Maryani, nou wè sè dènye tan la a, lapolis fè kèk bon bèt. Lapolis pran kèk bon grenn e lapolis sezi kèk bon grenn zam tou. Men sa yo pa sifi. Pandan jefò sa yo ap fèt, men nou konstate tou sou tab negosyasyon yo, gen lidè politik, gen kandida a la prezidans ki reklame ministè de la jistis, ki reklame ministè de lenteryè e ki reklame tou, enben, direksyon jeneral lapolis. Nou vin mande, enben, nan kisa lapolis ap tonbe la mizè la? Paske m toujou tande yo di lapolis se yon enstitisyon apolitik. Kòman pou nan negosyasyon pou direksyon jeneral lapolis tout tab ap negosye tou? Pou ki rezilta? Donk jodi a lè w nèk kandida a la prezidans, oubyen w gen pati politik ou, ou mande, enben, direksyon jeneral lapolis la, pou al fè kisa? Donk pou se pou pran polisye yo pou atake moun ki anfas ou, pou pran polisye yo pou atake ebyen pati ki di yo pap kanpe bò kote w, pou pran polisye yo ebyen pou sèvi avè yo kòm bayonèt pou atake tout moun ki pa kanpe nan kan w. Donk maten an nou vin sinyale sa. Durant dyalòg sa k ap fèt la la, Viv Ayiti vin di l pap pote okenn rezilta. Pandan dyalòg mache prese sa ap fèt, men nou bliye tou 7 fevriye se demen. Misyon Ariel sanse fini. Fò Ariel di kisa l ap fè. Misyon l fini. Se sa, ebyen, akò 21 desanm nan di. Dezyèmman, fò n konnen misyon Lakou dèkont manda yo pral fini. Fò n konnen manda OPC pral fini. Gon bann enstitisyon la, leta yo, manda yo pral fini. Lè manda w pral fini, ki jan? Donk, nan bon lojik, Ariel, misyon l fini. Yon seri de nèg, manda l fini. Donk, kounye a, kote peyi a pral plonje? Sou ki baz peyi a pral dirije? Kiyès ki pral dirije l? Èske Ariel panse bann raketè sa yo l ap chita ansanm avèk yo plis li menm avèk ekip ki avè l la panse yo ka ba l on lejitimite pou l rete la 7 fevriye? Mwen m ap di nou sa. Nou al nan revolisyon avèk ni machann dwòg ni dilè dwòg. Men pa kont, fò n aranje nou pou yon dechoukay pa fèt nan peyi a. Fò n aranje nou pou yon gè sivil pa eklate nan peyi a. Fò n aranje nou pou n pa leve yon bon maten pou n pa ap konte kadav. Paske wout n ap fè la, se yon wout pou peyi a plonje nan yon gè sivil. E menm nou menm k ap pwovoke l la, nou gen dwa pa ka stope l. Malgre nou gen lapolis, nou gen tout bagay, nou gen gang nou tou, nou gen dwa pa ka stope l.